mwen, gade mwen menm entèl. Ou pa janm wè gon moun ki nan yon diskisyon, gon bagay ki fèt, epi w wè moun nan pa gade mwen menm entèl. Depi yon moun fè konsa, sa vle di se yon moun ki pa brize, se yon moun ki lwen, se yon moun Bondye poko manyen, Jezi poko manyen, paske gon kote w rive nan Bondye, ou pa nan mwen menm entèl, ou pa la ankò. J'ai été crucifié avec Christ, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Kòman w fè kretyen, w ap bat lestomak ou pou al di mwen menm entèl, m pa ranse ak moun, moun pa monte sou karaktè m, moun pa fè, ou poko brize. Pandan ane sa a, ke Bondye brize tout sa k pa nan volonte l, tout sa k lakay ou, ke l pa renmen, ke l brize yo, ke l arache yo, ke l antere yo. Leve men w anlè, di, Senyè, brize m. Depi w wè l ap bat lestomak, l ap di, mwen menm entèl, nan fanmi entèl, nan ras entèl. Se ke vèsè sa a, mete l ankò, se yon vèsè k poko janm aplike nan lavi moun. Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même. Depi w ap bat lestomak ou, poko renonse. Ògèy la la toujou, fyète a la toujou, le moi a la toujou, ego a la toujou. E sa k fè w nan tout tchouboum. Ou nan goumen tout lajounen, ou nan joure tout lajounen, ou nan tripotay tout lajounen. Maryaj ou pa ka mache, pou gen pwoblèm avèk pitit ou, ou pa ka kenbe zanmi, ou mache nan diferan legliz, paske w poko janm renonse ak tèt pa w. Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, le moi, l'ego, la chair, nou se yon pakèt afè, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge de sa, chaque jour, de sa croix et qu'il me suive. Ce processus de renoncement à soi-même s'appelle le brisement. Di, Seigneur, brisez-moi.